Nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou kapab rejwenn yon mesaj ke yon moun voye ba ou sou WhatsApp, swadizan li elimine l oubyen li efase mesaj la. Ebyen, nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou kapab rekipere mesaj sa. Nou konnen sa bay anpil moun pwoblèm, tout fwa lè moun ekri w yon mesaj sou WhatsApp, epi sanzatann, san w pa t ko li mesaj la, epi moun nan efase, li elimine mesaj la, ou konn ap poze tèt ou kesyon, kisa l te voye di w, oubyen poukisa l efase mesaj la. Ebyen, nan videyo nou pote pou jodi a, sa nou vin montre w kòman pou kapab retounen jwenn mesaj sa a ke moun nan te voye, li efase la. Si n ap swiv la, mwen gen yon telefòn nan men m la, si n ap swiv la, nou wè mwen voye yon mesaj ki di salut, bonjour, men li, vwala, mwen pral efase mesaj la, m ap efase l pou tout, mwen efase l, vwala, nou wè nan lòt telefòn nan, nou wè vrèman ke mesaj la efase. Mesaj la efase la, nou wè, li di mesaj sa efase, mesaj la efase. Ebyen, nou pral nan telefòn nan, nou pral montre w kòman pou kapab jwenn mesaj sa ki efase, si toutfwa ou pa t gentan li l epi moun nan efase l, ebyen, se nan fason sa w ap ka jwenn, w ap ka wè kisa moun nan te voye di w oubyen kisa l te ekri w. Vwala. Nou prale rapidman, nou prale nan paramèt telefòn nan. Nou prale nan paramèt. Lè n rive nan paramèt, nou prale nan notifikasyon. Notifikasyon. Men la, nou prale nan notifikasyon. Vwala. Lè n rive nan notifikasyon, n ap monte, nou prale nan paramèt avanse. Ann monte, nou pral nan paramèt avanse. Nou pral nan paramèt avanse. Lè nou rive nan paramèt avanse, nou pral nan, nou prale nan historique de notification. E la, historique de notification. Vwala, lè nou rive nan historique de notification, vwala, nou wè mesaj ki te ekri, salut, bonjour a, vwala, nou wè mesaj la la, trè klè. Ebyen, se konsa pou kapab jwenn yon mesaj ke yon moun ekri w sou WhatsApp, li elimine, oubyen li efase mesaj la, ou pa t gentan li mesaj la. Ebyen, se fason sa pou kapab al nan telefòn ou an, pou kapab jwenn mesaj la, pou kapab wè kisa moun nan li menm li te ekri w. San ou pa bezwen gen vèsyon WhatsApp Plus, WhatsApp JP, WhatsApp Delta.